M ap di tout Ayisyen bonswa, Ayisyen aletranje, Ayisyen Ayiti. Mezanmi, kòman nou ye? Nou live nan Gotham TV Show, n ap swiv show a. Se show moman an. Gotham TV Show mete yo cho. Se slogan sa, n ap mete Donald Trump cho e n ap fè konnen ke nou se Ayisyen. Peyi nou se Ayiti. Ou derespekte Ayisyen, ou derespekte Ayiti, se tout lòt peyi atravè lemond, atravè lemond ki gen nwa ladann ou derespekte. Ou derespekte Nijerya, Jamayik, ou derespekte Senegal, tout kote ki gen nwa ou derespekte. Jounen jodi a se sa nou tande k ap fè aktyalite, ke Donald Trump vini derespekte nou, li trete nou de shit hole. Bon, li konnen deja kiyès nou ye, kisa Ayisyen ye. Li konnen si jounen jodi a Ameriken ka Ameriken se gras a Ayisyen. Nou te konte nan pou yo, nou te ede yo nan Savana. Se malonèt ki rele, ki m ka di se malonèt ki mennen repwòch nan pwovèb kreyòl la. Si l pa t fè malonèt, nou pa t ap rive jodi a pou n ta repete l sa, pou n pa ta repwoche l, li merite repwòch. Jounen jodi a, si w tande Etazini, Etazini, se gras avèk nou Ayisyen, paske nou te ede yo nan Savana te goumen, nou te ede yo. E pa sèlman Ameriken, nou te ede lòt nasyon, Kolonbi, nou te ede Venezuela, yon pakèt bann nasyon nan Karayib la, nan Sid Ameriken, nou te ede yo. E nou menm trase egzanp antanke yon repiblik nwa, premye repiblik nwa ki pran endepandans. Gen nasyon la, se 10 an yo genyen, genyen se 7 an yo genyen, genyen se 16 an, 17 an yo genyen, 18 an. Depi lè yo pran endepandans. Nou menm, nou fenk sot fete l la, premye janvye 2018 la, nou sot fete 214 an endepandans. Mezanmi, nou menm Ayisyen, nou make listwa. An nou chèche konn valè tèt nou, kit nou te nan dyaspora, nou te Ayiti, pase nou gen pou nou moutre lemond, nou moutre l deja, nou te moutre l deja, ke Ayiti p ap mouri toutan Ayisyen egziste. Mezanmi, an nou mete tèt nou ansanm. An nou pa ankouraje Donald Trump antanke Ayisyen, pase menm blan parèl Donald Trump, yo pa kontan, yo fache kont li menm, pase li wè se yon pwoblèm l ap kreye nan mond lan pou fè tout kote ameriken rive pou yo pa respekte yo, pou yo ka retire yo. Dayè nou konnen mond lan, menm lè nou wè blan anlè, anba se nwa k dirije tout bagay, se nwa ki motè tout bagay. Mezanmi, nou konnen kisa Ayiti ye, nou konnen ki fòs yon nwa, kisa yon nwa ka fè. Mwen menm, mwen fyè m se Ayisyen. Ou menm tou, fyè se Ayisyen. Jeneralman, m ka di ras mwen se Afrika, paske se black mwen ye. Mezanmi, nou se nwa. Fyè de po nou, fyè de koulè po nou, sispann bwonze, sispann wè tèt nou, nou fòk nou, nou regrèt nou pa t nwa. Lè nou pase koulè sou po nou, nou montre ke se regrèt nou regrèt nou te nwa. Mezanmi, retire mantalite sa nan tèt nou. Otan ke nou chanje mantalite nou, n ap chanje Ayiti. E n ap chanje konplèks denferyorite ki lan tèt nou an ki fè nou pa renmen tèt nou, nou santi nou enferyè lè n ap gade nou nan glas. Mezanmi, nou se yon gran nasyon. An nou bay tèt nou valè pou etranje bay nou valè tou. Mezanmi, an nou fè yon solidarite. Non sèlman e pa pou sa Trump di a, pou nou mete tèt nou ansanm, dyaspora kou aletranje, mete tèt nou ansanm pou nou bay yon egzanp, pou nou trase yon egzanp, pou nou fè yo wè ke Ayiti pa mouri toutan Ayisyen egziste. Mèsi.